Al di manman m pa kriye si l ta wè bif sa make san. Kòz zanmi k te trèt mwen ayè a li m ap tchwe anvan e sòlda m yo p ap retounen. Nan san nan san nèt. Pwès pa m nan se Bondye lè sen yo yon 9 milimèt. Zanmi medya tout kote, bonjou, bonswa, se toujou yon plezi imans a chak fwa m reponn prezan sou ekran telefòn nou. Jodi a, mwen ansanm avèk yon atis. Yon atis, mizik li nan tout lari an, mizik li nan tout stasyon de radyo. Anpil moun ap chèche konnen, se avèk li nou vini pou ou sou plato a jodi a. Pa bliye, sèl fason w ka sipòte travay nou an, se lè w pataje kontni nou yo nan tout gwoup. Si w poko abòne avèk paj Medya Tout Kote a, fè sa yon fason pou w pa janm rate notifikasyon n. E nou la sou gran bakòp MVP Wireless ki twouve l nan 290 la rue Dumas Estimé. Ou menm ki bezwen yon bon telefòn, ou bezwen yon bon chajè orijinal, ou bezwen iPad pou timoun ou, ou bezwen yon bon anpoul rechajab e ki ka ba ou tout nwit lan, donk se tcheke l nan MVP Wireless ki nan rue Dumas Estimé 290 mesye dam. Epi se yon bakòp de Gary Quality Services ki twouve l boulevard Jovenel Moïse, Bas de la Ville, anfas a rue Paul Servil, ou menm ki bezwen fè enpresyon sou mayo, badge, tas, plak donè, kalandriye, tou sa, ebyen se tcheke sou Gary Quality Services pou sèvis sa yo. N ap pran yon kout poz epi n ap tounen. El Grand Esprit, se yon plezi brother, monchè pou m genyen w sou medya tout kote, sa k ap fèt kòm aktivite w ye la? Monchè nèg la, nèg poze ou konnen, m kontan tou medya tout kote pou travay w ap fè a, monchè e pa tout moun k ap fè l, pou w ap fè jèn yo parèt konsa, I mean, tout talan ki te kache yo tou, ou kapab fè yo wè yo, monchè anpil respè tou medya tout kote. One love, one love man. Donk, e donk, monchè m panse li enteresan pou n mete pwojektè a sou ou. Ou genyen l deja, men yon ti diplis nan bagay lan, paske w ap fè mizik nan depatman an, anpil moun tande w, e mizik ou nan tout lari a, radyo ap jwe mizik ou. Men, avan n rive pi lwen nan detay yo, kòman w kapab fè yon prezantasyon de ou menm pou piblik an k ap swiv ou la? Monchè, ti nèg piti sa n ap gade a, non pa m se Pierre Billingsley, sa se non m jwenn manman m avèk papa m ban mwen lè m ap leve a. M fèt Dèlma 33, Pòtoprens, men 2008, manman m vin abite Pòdepè e se la m grandi tou, e se la m tou m kòmanse ap frape. Ah, trè byen. Men e non El Grand Esprit an, ki kote non sa soti menm brother? Monchè, plizyè moun toujou ap mande m sa. Non sa a soti, se lontan lè m te konn ap frape. Men m se yon nèg, m gen anpil may, m gen anpil may tou. M sonje yon epòk, m te voye yon lèt bay yon ti fanm ki sou katye a. Men ti fanm sa a, tout fanmi nèt konnen m. E m pa t met non m nan lèt la. Yo vin kenbe lèt la nan men ti fanm nan, bay sa. Kounya, si m te met non m, m t ap mele. E pafwa tou, m konn gon ide fè yon bagay, m konn anvi fè la, la di, e non, m santi gon bagay k ap pale avè m. Li di, wè, l ap gen tèl bagay. E pafwa konn gon bagay k ap rive m tou, m gentan wè. E m gentan wè sa, tankou kèt espri, tankou ki avè m, monchè. Oh, m gon espri avè m kanmenm. M gon espri avè m kanmenm. Kounya, lè m ap fè mizik, m konn di konsa, yon gran espri ki anndan yon ti tèt. Men m vin wè li twò long, m sèlman mete L gran espri a. L la se Lingsley, epi gran espri a, se sa m met aprè a. Men moun yo plis rele m gran espri a. Alò, fanatik ou menm k ap swiv, m panse detay sa vrèman enteresan pou ou, paske anpil fwa, lè w wè atis la gen yon non, li pa inosan. E donk, mèsi paske w klarifye sa pou piblik lan, m panse moun yo byen edifye kanmenm. E èske w kapab di nou, depi kilè ou kòmanse nan kesyon fè mizik? E kisa ki motive w dabò fè mizik? Monchè, kòmanse fè mizik la, m kòmanse ap frape depi nan 2012 ou 2013 konsa. M te gen yon patnè m sou katye a, men m te gen yon anvi fè mizik, m te konn ap entèprete mizik lòt atis paske m te anvi fè sa, men m vin jwenn yon patnè m, lè sa m potko ka ekri pou kò m, men frè sa te toujou ap ekri pou mwen, te konn gen pwogram nan site, mèy jwe. Bon, manman m te menm nouris, mèy jwe pwogram, m tèlman byen pase, m kraze pwogram sou bit sèlman san m pa ekri, frè a k ekri pou mwen, m kraze moun avè m met kòb nan pòch an m pot bay manman m sou kabann nan, e nan moman nou pa t menm sou anyen menm, e tout sa yo. Men premye grenn mizik m vin soti 2015, men m potko konn bay rezo, bay YouTube sa yo, m pataje pa WhatsApp kite lajan, pwojè sa pa menm rive tankou sou mwen menm, e pa WhatsApp m te pataje. Men aprè m vin lage yon pwojè avèk Sky Level, misye nan etanke nèg Pòdpe, ki titre Lavi, pwojè sa se Info Rap Nòdwès ki te poste, li te fè pil views, pil kòmantè, e tout sa yo se fòs toujou pou m te di m ap kenbe mizik la la, m p ap lage. Ok, se byen man. E jodi a w ap fè mizik El Grand Esprit. E ki kote ou vle rive avèk mizik ke w ap fè jodi a? Bon, kote m vle rive avèk mizik la, m anvi fè tankou menm mizik sa moun lakay mwen tankou pa t vle pou mwen an. Ou konnen paran ap toujou pa renmen bagay sa pou ou. Mwen ta renmen nan demen maten konsa, pou se a menm mizik sa, pou li ka manje yon pen, bagay sa, pou li ka wè tankou menm sa li pa t vle a, pou m gen yon byen nan li, paske m ka di w mizik la prèske se li menm sèlman m fè, se li m pratike, m ta di w. Ok, sa vle di, ann di mizik lan sa se metye w an swa. Wi, mizik menm m fè. Si gon lòt metye, m pa konn pou aprè, men mizik la, m renmen mizik. W ap frape rèd ladan l la. Wi. E aparamman, chak atis k ap evolye toujou gen yon modèl. E ou menm kòm atis, èske w gen yon modèl? Si w gen yon modèl, se kiyès li ye? Monchè, pou byen di w, m pa gen okenn modèl. Sa ka rive, depi nèg la fè yon mizik ki rive sou mwen, m bay love la, m kòmante, m fè tout bagay. Paske mwen, m se yon nèg, m renmen mizik. Depi nèg la fè mizik la, e nan sans mwen, m renmen l, m kanpe a nèg la dan pou dan. Ok, trè byen. E gen yon mizik ou fè ki batize Vie de merde, se sa? Donk, fè yon ti pale nou un peu de pwojè sa menm. Monchè, pwojè sa, se yon bagay mirak. Pou byen di w, m te moute sou Play Store, m jwenn yon ti aplikasyon ki rele BandLab. Lè m ap pran ti vwa sou BandLab, m te toujou tankou chak beat m genyen, lè m ekri yon koral pou m pa bliye, m tou moute sou BandLab, m frape l. E m vin rive yon moman, pandan m kouche, nan bò 1è di maten konsa, m kouche, m tande yon ti son lwen. Tankou se yon ti koral k ap di konsa, m ap fucking men nou vi de mèd. Pou mwen se kleren ki remèd, bagay sa yo. Kounye a, m tou leve nan mitan nwit lan menm, m ekri ti koral la, epi m tou fè yon rekò, m pa bliye ton mizik la. Lè m ekri pou m pa pèdi. M rele Black Queens, m di yo, m gen tèl pwojè, bagay sa yo. Black Queens di yo tcheke m, nou frape beat la, konsa konsa nou met vwa, m frape mizik la. Ok. E, ben, se mizik sa menm, mwen menm pèsonèlman, fò m di w se yon mizik m renmen anpil menm. Monchè, e tout moun. E, men, ou gen yon lòt mizik tou, m ap mande w pou fè menm ti egzèsis sa pou nou, fè yon ti pale m de li tou, tankou selibatè, sitou, m konnen gen anpil selibatè k ap swiv nou la, fè yon ti pale. E, moun yo. Di nou, nan ki moman kòmsi ou ekri mizik sa epi kòman lide a vini, an palan de mizik selibatè a? Selibatè a ankò, se menm BandLab la, men mwen pa t tankou gen mwayen pou m soti pwojè a, men m t ap chèche yon atis tou pou m frape pwojè a. Pa sèlman mwayen, paske depi w jwenn atis la, m kwè w ka fè tout sa k genyen, bèy sa yo, pou soti pwojè a. Men, m vin kite pwojè a la, pwojè a la depi byen lontan, m vin kite pwojè a la aprè mizik Vi de Mèd la. Manadjè, prezidan staff Watson G a, frè a ekri m sou TikTok, pliske gen anpil moun ap ekri m sou TikTok, gen anpil mesaj, m vin pa wè mesaj frè a. Men, mwen mete kontak mwen anba TikTok la, frè a ekri m, frè a di, yo, bon, m ekri w, m pa jwenn ou, se tèl moun, se prezidan staff Watson G, bèy sa yo, monchè, m tèlman renmen vibe ou, m ta renmen pou frape a Watson G, ou pa bezwen ban m anyen menm, tout sa w ap sou kont an, m sèlman di m kilè w ap prè. Mwen m tou di konsa, yo, m renmen vibe frè a tou paske depi lontan, tout moun TikTok yo t ap di konsa, yo, m ta renmen ou frape yon pwojè a Watson wi, m ta renmen pou sesi, pou sela. M tou di, enben, m te gen yon pwojè la, bèy sa m ap tou frape, m pa pè non. M tou tcheke G-Way, G-Way ban m beat, m jere sa, frè a voye vwa, nou kole tout bagay, nou jere sa rapid, nou bay pèp la plezi a. Sa vle di, si m byen konprann, se konsa koneksyon ou menm Watson G a rive fèt? Wi, konsa koneksyon mwen ak frè a fèt. Oh, se vrèman nice, man. Wi. Donk, fòk mwen di w se yon bèl mizik, e mizik sa a yo apresye l anpil, e mwen menm ki nan radyo, m jwenn anpil demand pou li, e felisitasyon, men n ap frape trè byen. Wi. E, men, jodi a, Watson G, kòm yon jèn atis menm jan avè w, yon feat ou men, e ou fè yon feat ansanm avèk misye, donk, e kòman w wè sa, kisa sa vle di pou ou etanke yon jèn atis menm jan avè w menm? Monchè, feat la tout moun t ap mande mwen. M kontan tou paske frè a se yon nèg m renmen anpil, frè a se yon nèg m vrèman apresye tou, men tout moun ap di, oh, kilè pati pa w la monte, m pa wè ni pati pa w la ni pa Watson nan, paske mwen avèk frè a prèske nou prèske gen menm vwa, nou prèske fè menm travay, nou prèske gen menm vwa tankou nan bagay mizik la. Sa vle di, tankou mizik selibatè a tou, pwojè a se pou Watson G li ye, li pa pou ou? Pwojè a se pwojè pa m, m di w pwojè a m te genyen deja depi lontan. Non, piske ou konnen se yo ki te kontakte w, m vin panse pwojè a kòmsi se te pou yo. Non, si te pou yo, m ta kite yo poste. Pwojè a se pou mwen, sou chanèl an m ye. E bon, m panse youn nan bagay ki enpòtan dwe fèt sou plato a la, m panse tout moun ap tann li, e ou gen hit nan lari a kòm atis, e èske ou pare pou bay pèp la yon ti akapela la? Paske ou gen hit nan lari an la, ou gen selibatè, ou gen vi de mèd. Chache yon ti pati nan nenpòt nan. M gen nan san tou. Wi, ou gen nan san. On pakèt. Donk, ki kote ou ka bay moun yon ti akapela la? M ap bay moun yon ti akapela sou nan san. Al di manman m pa kriye si l ta wè bif sa make san. Bon zanmi k te trèt mwen ayè a li m ap tchwe anvan e sòlda m yo p ap retounen. Nan san nan san nèt. Fòs pa m nan se Bondye lè sen yo yon 9 milimèt. Waw! Bravo man! Ou merite yon kore. Wi frè. E yo, e fon ti pale n de mizik sa tou non papa. E paske e m panse chwa sa pa inosan, se ladan ou chwazi ban m yon ti pati. Fon ti pale n de li. Monchè, pwojè nan sans sa a, se epòk Black avèk Ti 400 nou melanj. Ou konn frè yo, nèg yo se frè m yo, nou nan menm gwoup nou melanj cheri, m pap janm bliye w frè m yo. Black, Ti 400 cheri. Pandan nèg yo t ap choute videyo Mede a, Black tou di, yo Respè m gon koral la wi. Men Black ban mwen yon jan, m tou pran sans koral frè a ban mwen an. Lè m rive lakay mwen, mwen, m plis ekri tankou nan bò 2 zè di maten, inè. Kounye a la, m vin panse avèk koral frè a ban mwen. Men frè a te gen plizyè bagay nan li. M chanje, m fè afè pa m, m moute sou YouTube, m tcheke yon beat ki prale avèk sans lan. M moute sou menm ti aplikasyon sa m di w la, BandLab la. Men se m ap di nou chak atis k ap frape, anvan nou fè yon mizik, tcheke BandLab anvan, bat pou n fò sou li, eseye sa anvan pou n wè lè n al nan studio a, ki rezilta sa ap bay tou. Paske m prèske, ti aplikasyon sa, li bay menm rezilta avèk studio a, papa. Atis k ap swiv la, nou wè misye pa egoyis. Wi, monchè. Li pataje l avèk nou, pran sa kòm konsèy. Kounye a, m tou monte sou ti aplikasyon, m frape ti koral la, m voye bay manadjè Loka, Black Asian Star, m voye ba li. Manadjè a di, yo, sa bon wi! Men nou te gen yon lòt pwojè, nou te anonse challenge la sou TikTok, nou wè challenge la pa tèlman mache, nou tou tcheke G-Way, nou frape beat ankò. Nou tou lage challenge lan, m gade m wè 10 K challenge, nou tou tcheke mak imaj, choute pou nou, nou lage videyo, konsa nou gentan a 100 konbyen K la. Ok, e toutalè a ou mansyone No Melanj, sa vle di No Melanj se yon gwoup ou fè pati l, se sa? Wi, No Melanj se gwoup m nan li a ki gen nou 3, mwen menm, Black Danger avèk Ti 400. E kòman sante gwoup sa ye pou lenstan? Paske e m oblije mande w pou sante gwoup lan, e lè w ap gade fason ke w ap pase la, tout moun wè w. An swa, nan selibatè, vi de merd, tout moun yo wè w. E kèlke pa nou konnen No Melanj fè bagay pa, men anpil moun ka panse gwoup la sou poz. Vwala poukwa m mande w kòman sante gwoup lan ye pou lenstan. Monchè, gwoup la ka toujou sou poz vre, men nou gen yon grenn pwojè k ap mache nan lari a la ki se nan san. Men nou gen lòt pwojè nan men nou la pou n vin avè w akoz de jan peyi a te ye a. Si n lanse yon challenge sou TikTok la, moun yo p ap tèlman ret sou li vre paske ou konnen peyi a te vin gen pwoblèm, bagay Ariel sa bay pwoblèm nan tout peyi a, e se sa k fè nou poko frape, men nou la n ap frape, tout moun bòdepè konnen nou melanje nan moman li pa de. Ok, sa vle di n ap panse pou piblik la, men nou poko gen yon dat ki detèmine? Nou poko gen yon dat ki fiks. Ok. E El Gran Espri, ki sa w kapab di avèk de jèn k ap swiv ou la, ki ta renmen fè mizik, ki konsèy ou kapab pote pou yo? Monchè, tout nèg, patnè pa m yo, m renmen nou anpil. Yon nèg k ap frape mizik, mesye pa fè mizik pou blag. E piga nou lach tou lè n ap fè mizik, paske n ap jwenn anpil kritik. Paske mwen, si m te lach, m t ap gentan bay vag deja. Jodi a ou on top wi la. Wi, jodi a m on top. Si m te lach, m t ap gentan bay vag. Menm si sa m swete fè nan mizik yo, m poko ka fè yo. Ou konnen avèk le tan, wi, pi devan toujou m panse m ap frape. Paske si m t ap bay vag, mesye, m t ap bay vag deja. Paske m sonje yon epòk, lè m lise, m ap fè uityèm. M double. Pandan m double, manman m pa t twò gen mwayen pou li peye lekòl la pou mwen, se yon matant mwen ki t ap ede m. Lè m di manman m sa, m di l sa tankou nan sans bay piga li di matant an m sa, li tou rele matant an m tèlman li fache, se pa bay li ta vle fè non, li tèlman fache, li tou rele matant an m o, se sèl mizik l ap plede ekri nan kay la, e mizik ki koz li double, bay sa o, kounye a li di konsa o, pou m met ajenou pou m di yo wi, apati de jodi a m ap kite mizik, m p ap fè mizik ankò, m di manmi si se pou sa, matant an m mèt pa peye lekòl la pou mwen ankò, men manman m vin rive yon moman se li menm ki vin ap peye paske matant an m vin pa peye pou mwen ankò. E men èske pou lenstan ou gen staff k ap jere w nòmalman? Wi, nou gen yon staff wi. Menm staff nou melanj lan toujou, se avè n ap frape. Men si kòmsi yo ta bezwen w pou de aktivite kiltirèl, èske nou open pou sa? Nou la pou sa. Si w bezwen yon bagay, si w bezwen may frape pou ou pwogram no melanj, Ou pa bezwen pè, ekri m e m ap ban nou nimewo manadjè a. Ou mèt ekri m sou 41 37 27 14, depi nou ekri m n ap jwenn mwen e m ap fè nou pale a manadjè m nan. Ok, se byen. E donk, m panse sa enpòtan tou, kòman moun yo ka rete konekte ansanm avèk ou sou rezo yo? Konekte avè m sou rezo YouTube la deja se L. Grand Esprit Haïti, TikTok, Facebook ankò Instagram, toujou menm non an. Abòne avè m sou YouTube la epi pwojè yo la, pwojè yo ap vini, n ap frape. Ebyen, piblik lan, e jan nou tande l, se L Grand Esprit, se misye ki sou plato a ansanm avèk nou, yon jèn atis, bon, ki laj m ta bay misye la? 19 an. Bon, wè, bon, misye tou lage l, efektivman se sa m ta pral lage mwen menm. Wi, 19 an. E bon, nou wè se yon jèn k ap fè efò nan mizik, sitou nou konnen e kòman peyi a ye, gen anpil jèn ki dewoute, men lè w jwenn de jèn ki chwazi pran wout ki pozitif lan, li rete a nou menm pou n sipòte yo. Abòne avèk li sou tout platfòm yo, e stream mizik li yo, paske se de trè bèl tèks, m panse ke nou p ap regrèt. E bon, El Grand Esprit, m di w mèsi menn paske w te reponn avèk envitasyon, epi mwen menm Willem Star Medy Melo, Medya Tout Kote, nou swete w siksè kontini menn. Frè m nan, mèsi anpil tou frè m. M te kontan vini nan show a. E an pasan m ap bliye di nou, ou menm ki ta renmen fè kò w bèl, ki ta renmen met bèl tenis, bèl ti rad, nou pa bliye tou, pase nan ri 3 Gras, nan BHS Store. E klere kò nou mezanmi, e klere kò nou, e voye nou clean. E vwala, mesye dam, avèk nou se te El Grand Esprit, atis k ap mennen nan moman an, se pa vanta, nan tout lari an, tout chofè moto yo, radyo, mwen menm m gon emisyon, se kraze sa ap kraze lè y ap mande m pou misye. Donk, selibatè, vi de merde, nan 100, se mizik sa yo, se de tib ke mesye an fè sòti deja. Donk, pa bliye follow l sou tout platfòm yo. Se te yon plezi pou m te la, mèsi, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo.